Nou di nou pa bezwen, nou pa bezwen bagay a pran. Nou di poko ki bagay. Poko ki bagay konsa. Nou pa bezwen bagay a pran yo. Sou fwontyè la. E konsta ke n ap fè aprèmidi an, e n ap konstate e dega k ap fèt la. Lè n di dega, se pa rapò avèk ti machann yo ki deja fè yon defisi, malgre se yon repons n ap bay Repiblik Dominikèn pa rapò avèk derespektan ke Abinader fè avèk chak grenn Ayisyen. Paske lè w imilye yon grenn Ayisyen, se tout Ayisyen ou imilye. Ebyen jodi a mesye dwàn yo pran responsabilite yo, kote yo stope tout machandiz k ap soti an Repiblik Dominikèn pou antre Ayiti, tankou bannann, pwavon, tomat, zonyon, chou, tout kalite bagay, espageti, bwason gazez, tout kalite bagay k ap antre, k ap soti an Repiblik Dominikèn pou antre an Ayiti, ebyen, fò n di mesye dwàn yo stope yo, stope yo. Nou pa konnen, e nou pa konnen sa yo pral fè avèk, èske yo pral boule yo oubyen èske nou pa konnen, men tou senpleman, e sa ki lesansyèl, se ke yo stope yo, yo voye ti machann yo ale, yo kenbe yo. Men fò n di gon nouvo kadna yo mete nan baryè a kote ke yo stope baryè lan, se jis pou moun ki gen lòt kle e lòt 2 kadna yo nan men yo, pou yo pa gen entansyon ouvè baryè a, ebyen yo mete yon lòt kadna ki moutre aklè baryè Ayiti an li fème ant Repiblik Dominikèn. Li fème, men fò n di ke konsta ke nou fè ki tris, se vre li tris pou ti machann yo ki pèdi tout afè yo, pèdi kòb la, men si te gen leta serye nan peyi an, ki te vle bay Repiblik Dominikèn yon repons, yo ta sipoze bay ti machann sa yo ki fè defisi a, malgre nou pale yo, men se malere ak malerèz, se kòb yo prete pou yo kapab al achte, pou yo al revann, men kanmenm yo fè defisi, fòk yo remèt kòb la kanmenm. Men si te gen leta, leta ta sipoze rele yo, pale avèk yo, ba yo kòb yo te depanse a epi boule machandiz sa yo, voye imaj la ale bay Repiblik Dominikèn. Vrèman se konsta sa ke nou fè la, e vrèman nou fyè dèske mesye dwàn yo ap fè yon gwo travay pou voye repons bay Repiblik Dominikèn. La nou wè ajan dominiken yo kanpe nan baryè an e y ap konstate dega sa a kote yo wè ke yo pa asepte oken Ayisyen antre an Ayiti avèk pwodui ki soti an Repiblik Dominikèn. E m santi ke jan mesye yo kanpe la y ap pale a yo tris e sa pa fè yo byen ditou. E se kout fil k ap fèt, se kontak k ap fèt, vrèman se yon tristès pou yo men kanmenm fòk yo respekte premye pèp nwa sa ki endepandan ki se Ayisyen, papa Desalin te ba nou endepandans. Vrèman, nou la e n ap swiv evolisyon yo o moman. Apati 70 se pwodiksyon nou kòmanse ap desann. Sa ki grav Pascal, e bon egzanp yo se toujou dans le passé. Wi, dans le passé, men minis agrikilti la nou gen la yo. E nou pa bezwen espere. Paske yo tout, ou konn kiyès yo ye? Se dominiken. Bon, kòman ou konprann, ou wè gen pichon ap tonbe sou kokoye, sitwon, e ou wè ministè agrikilti poko janm pran inisyativ pou gen rechèch ki fèt, sa vle di pou konn kisa k ap pase e kokoye, sitwon. E menm maladi poul ou wè k ap fèt pandan tout ane a pa janm fè anyen paske yo de konivans avèk oligak dominiken yo. E libanè k bò isi yo tou, e se menm pwodui sa yo y al ranmase e lakay blan dominiken mete nan makèt wi. Se pa sèlman ti zèfèyis sa yo ki pase anba fil fè non. Genyen de gwo boujwa, oligak kòwonpi anndan peyi a la k ap aranje yo e pou yo al achte bagay pou al plen makèt paske makèt nèg yo se avèk pwodui pwazònen sa yo toujou alimante yo. Wi, toutafè Pascal, Pascal ki ap kòmante aktyalite yo avèk nou. Dirèk, vwala. Men pwodui sa yo, yo jete yo tout, yo kraze yo. Adjwen nou pa mete w nan men. Nan depo n ap pral avè yo. Yo di w, e pa, e, m konnen, e. Nan depo yo di, frè. Non, sa yon depo. Yo kite pon nèg. Moral li. Paske jodi an, li fèmen fwontyè nou, fwontyè a sou nou, li bare fwontyè a. Jodi an pa, jodi an nou wè dè santèn Ayisyen k ap soti ak machandiz e gen nan yo ki rete pou yo pase pita. Nou di yo ke monte moral yo paske nou menm nou pa deside fè komès avèk Repiblik Dominikèn ankò. Jan yo menm yo fèmen fwontyè yo, yo bare fwontyè yo. Paske Meksik, m gen yon zanmi, yon antreprenè Meksik m ap pale avè l, ki di ke jodi an si nou vle siman a 300 a 3 dola edmi l ap pote ban nou Okap. Pandansetan siman ap vann 5 dola ameriken an Repiblik Dominikèn. Sa ke se pa, se konprann nou pa konprann sa. Fòk ke Leta kòmanse asime responsablite li pou ke l louvri pòt e an Ayiti an pou ke n al fè komès avèk lòt peyi vwazen, lòt peyi ke nou genyen nan mond lan, nan Karayib lan, an Amerik. Jodi an nou wè tout machandiz sa yo a, n ap mande kote moun yo pase. Èske se nan elikoptè a Abinader mete sou fwontyè a e k ap siwone fwontyè a, oubyen kote moun sa yo pase? Oubyen èske se an feblès ke l ye ki fè i kite tout Ayisyen sa yo rantre an Repiblik Dominikèn pou y achte machandiz? Mwen menm, se sa k fè m di yo jodi an, monte moral yo, paske nou wè ke depi lè yo fèmen fwontyè anviwon yon mwa, pa gen okenn moun ki chwazi ki vin sou zòn fwontyè a. Se yè, yè te genyen yon koulwa, yon koulwa imanitè pou ke moun ki te gen machandiz yo an Repiblik Domi, a Dabonn, kote yo te fin brile yon pòsyon, epi te gen yon antant antre 2 komite ayisyen avèk komite dominiken yo, otorite ayisyèn epi komèsan ayisyèn de bò, ki te chwazi pou ke yè dimanch lan, pou ke nou te fè moun yo rantre pran machandiz yo. Men malerezman, yo pa t kite moun yo rantre an kantite pou yo te rantre a vre, yo te vin ak yon kesyon pou moun mete dwat, anprent, eksetera, fè moun pèdi yon bann tan, paske yo te panse ke jodi lendi an, fwontyè a ta pral louvri ankò. E yo te byen konte, mal kalkile. Men sa nou konstate maten an, nou wè dè santèn Ayisyen k ap sòti ak machandiz, n ap mande ki kote yo pase pou yo rantre an Repiblik Dominikèn. Kòm jan m wè Abinader mete estrikti nan fwontyè l, m pa kwè ke ka gen vid pou ke Ayisyen sa yo ka rantre. Se ke gen lè sa montre ke yo an feblès. Mwen menm, m ap di ke Jodi an, machandiz sa yo a, fòk ke yo sezi an, fòk ke Leta kapab pran l al remèt li nan òfelina ki timoun ki bezwen manje pou yo pote ba yo. Mennen nan. Non, se konsome nou p ap konsome yo menm. Nou p ap konsome yo. Nou menm nou ta chwazi pou ke yo brile yo. Toutafèt, toutafèt, sa se yon desizyon. Si tout moun dakò l, m dakò l tou pou ke nou p ap konsome pwodui dominiken, n a pral devan yo la, nou pral brile yo pou nou di ke nou pa bezwen fè biznis avè yo ankò. Kòman w konprann gen moun Jakmèl ki pase? Nou konnen ke lè fòm de batay sa yo a, ou p ap ka gen yo 100% toutafèt. Men, omwen n ap travay, nou menm sosyete sivil la, asosyasyon komèsan Wanament avèk otorite yo, fò m di w ke otorite nan nivo Wanament, e avan nou pa t konprann batay ke yo t ap fè a, oubyen yo pa t konprann batay nou an, men kounye a nou menm etanke Asosyasyon komèsan, kolèktif asosyasyon, nou voye balon an nan pye yo. E n ap di Leta santral jodi an ke asime reskonsablite li, paske nou menm nou pa otorite. Nou menm se sosyete sivil ke nou ye, se òganizasyon ke nou ye. Ebyen nou fè tout efò jodi an, m panse ke balon an nan pye Leta santral, pou ke Leta santral bay lòd fòmèl a reskonsab ke gen nan zòn fwontyè yo, pou ke machandiz dominiken pa rantre an Ayiti, paske se louvri lòt pòt pou ke n al fè komès nan lòt peyi yo ke dominiken li mèt ret ak machandiz li, paske nou bouke. Èske sa ta vle di sa? Se pa neglijans, se neglijans bò kote Leta dominiken, paske se li ki kite kontrebandye yo pase. E pou yon kontrebandye pase, fò w ba militè a 500 000 peso. Li pa neglijans bò kote otorite ayisyèn yo, se bò kote Leta dominiken ki an feblès, ki an feblès ki kite moun yo pase. Èske ou pa panse l pi nan avantaj yo lè ke Ayisyen al achte? Paske yo bezwen ouvè fwontyè yo a, ou pa panse l pi nan avantaj yo? Men se pou montre w ke yo an feblès. Se sa m di w wi, yo an feblès. Paske yo kite moun yo pase pou moun yo pran tout pwodui ki pa de kalite, ou konprann, de rès pwodui pote ban nou. E lòt bagay ke m vle pale jodi an, m vle antre otomatikman sou kesyon vizit OEA. Mwen menm, m repwoche. Jojo frape. E pou yo met drone a yo monte, se pou yo monte drone a yo pou yo wè sa k ap pase a. Drone a yo monte. Rale sa yo, rale sa yo. Rale sa yo mesye. Met drone a yo. Se pou yo monte drone a yo. Mete yo devan pou nou mesye. Gen nèg pou vin la. Non, m prale, li te di m demen se a 10 è pou vini. Non, m prale pou m te rele m al di m prale wi. Demen se vre. Kiyès ki la? E pa li non, se li. E pa li non, frè. Sa se yon lòt ti nonm gade byen dwat. Non, jodi a te gen pwoblèm tou, paske jij a di pa t ap desann depi nèg yo pa t fè byen. Non, wi, m ap prale. Bagay la chofe, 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 chofe. Wi, bagay la chofe. Tann mwen, tann mwen, Bagay la chofe. Ki lòk monchè? Delege! Wi! Mete yo anba dèyè. Mete yo anwo sa. Piman sa yo gate, konkonm yo kite yo gate nan men yo. Mwen pa menm wè m. Ayisyen t ap manje kaka, kon youn ap. Mwen pale de ki nèg. Ki nèg k ap pote fondasyon la? On chèf te ban m, te ban on chèf ap vin tiye m la, li te di vin tiye m la. Ki nèg? Ki nèg? Hein? On chèf, man, ou konnen ki moun. Mesye, se w la pou m avè li. Bon, lò. Non, men mwen se lò travay. Bon, men m jwenn ou la, e la m jwenn ou travay. Eh, ou gen de kay ki pa? 2000, wi. Avè gen nèf timoun. Oh! desann. Desann pou depi ap filme la. Lontan yo pa t janm sa menm. Yo pa t kanpe la non menm. Sa fè m pa renmen pou mwen sou rezo. Mwen sou rezo a menm. Mwen pa renmen menm. Loukan! Loukan! Cheri talè lè w prale wa va lavel. Ok mèsenè ou ye. Ok. Pakèt mèsenè kap vini. Se sa, sa kay ranmase. Pandan y ap sezi wè, sa se Ayisyen k ap pase anba pon la. Wè, se Ayisyen k ap pase anba pon. Anba pon avèk machandiz. Apati 70 pwodiksyon nou kòmanse ap desann. Sa ki grav Pascal, e bon egzanp yo se toujou dans le passé. Wi, dans le passé, men minis agrikilti la nou gen la yo. E nou pa bezwen espere. Paske yo tout, ki, ou kiyès yo ye? Se dominiken? Bon, kòman ou konprann, ou wè gen pichon ap tonbe sou kokoye, sitwon, e ou wè ministè agrikilti poko janm pran inisyativ pou gen rechèch ki fèt, sa vle di pou konn kisa k ap pase e kokoye, sitwon, e menm maladi poul ou wè k ap fèt pandan tout ane a pa janm fè anyen paske yo de konivans avèk oligak dominiken, avèk oligak dominiken yo e libanè k bò isi yo tou, e se menm pwodui sa yo y al ranmase. E lakay blan dominiken mete nan makèt wi. Se pa sèlman e ti e zèfèyis sa yo ki pase anba fil fè non. Genyen de gwo boujwa, oligak kòwonpi anndan peyi a la k ap aranje yo e pou yo al achte bagay pou al plen makèt paske makèt nèg yo se avèk pwodui pwazonnen sa yo toujou alimante yo. Wi toutafè Pascal, Pascal ki ap kòmante aktyalite yo avèk nou. Men pwodui sa yo, yo jete yo tout, yo kraze yo. Adjwen nou pa mete w nan men. Yo di w e pa pou kote e. Nan depo yo ti frè. Non sa yo depo. Yo ki depo nèg. Yo, bay la Sa w di a pase pran nèg. Ayisyen. ta mete yon mask nan tèt li. Dominiken, bon, w ap, men Dominiken ap pran yo tou. Gen nèg k ap sèvi. Gen misye ta vle ale ap pèdi. Wi, bon, se kòb sa l. Wè eta dèyè, wè eta dèyè.